Tout sa m ap defann se fanm mwen, ti madanm mwen, sa ki nan mwen. Tanpri ann nou fon ti pale, m pa vle w ale, 'cause you stuck in my head. Tout sa m ap defann se fanm mwen, ti madanm mwen, sa ki nan mwen. Tanpri ann nou fon ti pale, m pa vle w ale, 'cause you stuck in my head. Oh, oh, hey, oh, oh, hey, oh, oh, hey. 'Cause you stuck in my head. JDB, JDB se Jerry Don Black, se yon non ke mwen genyen pa granpa mwen, ki te toujou rele m Jerry Don Black, li te toujou di, "Jerry, ou gon don nwè, ou gon don black." So, depi piti, m ap grandi, lè m ap chante legliz, yo toujou ap rele m Jerry Don Black. Donk, m te chwazi toujou gade menm non sa, e m rele tèt mwen JDB, ki se Jerry Don Black. Bon, nòmalman, m se Ayisyen. Whatever sa ke m ap fè, l ap toujou rete Ayisyen. L ap toujou gen touch Ayisyen, paske m se Ayisyen e anyen pa ka chanje sa. So, it is what it is, m son R&B, whatever mizik ke m chante, m entèprete yon Michael Jackson or R. Kelly, w ap toujou wè ke se yon Ayisyen k ap chante yon R. Kelly music or Michael Jackson or whatever artist ke l ta ye an. 'Cause m se Ayisyen. So, tout sa ke m ap fè, m ap toujou fè sure ke touch Ayisyen an soti ladan l. Pou artist R&B malen, se R. Kelly. Paske depi m piti, m ap tande R. Kelly, e R. Kelly se youn nan motivasyon m ki fè ke m te chwazi chante R&B. E dezyèm, se Whitney Houston. Lè m t ap grandi, m toujou jwenn manman m ap entèprete mizik Whitney Houston. So, m twouve Whitney Houston se yon talan enkondisyonèl, enkonparab. So, you know, m grandi nan yon antouraj ki ap tande bon mizik. Donk, R. Kelly e Whitney Houston se de atis ki enspire m e ki fè jodi a nou genyen JDB. So many things, girl, I wanna do to you, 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 yeah, yeah, yeah. So it's up to you. All I need is your time, your time, so I can make you mine, yeah. Konnen mwen pa sèl nèg k ap di w je t'aime. Yeah, yeah, yeah. Tanpri cheri, silans tande kri kè m. Ah. Nòmalman, an Ayiti, nòmalman, gwoup yo toujou fè siksè, ok? Men, lè w rive sou mwen menm, JDB, m panse ke talan m, se talan m ki pral pale pou mwen, paske m gen yon talan ki kapab fè otan de siksè ke yon band kapab fè. So, talan m ap pale pou mwen. M t ap renmen fè yon kolaborasyon ansanm avèk Wendy, Wendy, Wyclef Jean, Haitian Fresh. Rezon m chwazi Wendy, Wendy nan rap kreyòl, si m ka di l konsa, misye se yon nèg ki trè talantye. E misye se yon wa menm jan avè m, so yon wa rekonèt yon wa. Alright, so m panse ke yon kolaborasyon ansanm avèk Wendy t ap vrèman fè sans. E Haitian Fresh, m renmen mantalite misye, m renmen jan misye panse. M panse ke si m ta fè yon kolaborasyon ak misye tou, li t ap touche anpil moun e li t ap fè siksè atravè lemond. Idem ke Wyclef Jean, ki se yon nèg kòmsi like ki toujou ap blow up kilti ayisyèn nan. So, m panse ke mesye sa yo m site an, si m fè de kolaborasyon mizikal avèk yo, l ap rive trè lwen e l ap gen anpil enpak sou le monde entier. Bon, nòmalman, tout tèks mizik mwen yo, se des histoires vécues. So, se de bagay ke mwen menm mwen viv pèsonèl. Stuck in My Head, se istwa pa m. E Je t'aime, se istwa pa m, se tanperaman m. 'Cause nan Je t'aime, ou wè, like, m ap fè yon fanm lakou, e m ap di l ta de choz, kòmsi, like, pou nou pa two, pou nou pa pèdi tan. You know what I mean? So, se istwa pa m, se fason pa m. M chwazi fè de kolaborasyon avèk atis ki ap viv nan lòt peyi, nan fason pou mwen entènasyonalize travay ke m ap fè an, mizik ke m ap pwodui yo. E pou m pèmèt ke lemonn wè ke gen des Ayisyen ki gen de gran potansyèl pou m pèmèt ke travay ke m ap fè a rive pli lwen. So, nan fason sa a, m chwazi kolabore avèk des artistes dominiken, ameriken, afriken, jamayiken pou nou kapab rive pli lwen. Tout sa m renmen se ou, yeah. My pretty baby. Sa m renmen se ou, yeah. M pap janm bouke di ou, baby. Se ou, yeah. X-Zone Records. Nòmalman, mwen menm avèk X-Zone Records, nou gen prè de 16 a 17 an ke nou rekonèt. CEO X-Zone Records lan se bon patnè m, zanmi m, ke nou rankontre pa filyè Full Bass e Fabio, patnè pa m, frè pa m, shout out Fabio, RIP Full Bass, the Haitian Dancehall King, RIP bro. So, mesye sa yo te fè m rankontre Justin Combs, ki se CEO X-Zone Records, ki te antre Ayiti espesifikman pou l te siyen Full Bass. E mesye yo te twouve ke m gen yon talan, si misye tande m, l ap enterese pou li fè biznis avè m. So, nou gen anpil tan ke n ap fonksyone, e aktyèlman la, m gen 2 zan depi ke m siyen avèk X-Zone Records. Jiskaprezan, n ap byen travay, tout bagay pozitif, n ap mache, e nou gen yon trè gran rèv pou nou fè anpil bagay. X-Zone Records gen yon trè gran rèv tou pou li pèmèt mwen atenn objektif mwen. So, jiskaprezan, n ap travay trè byen, man. Everything is cool, you know. I feel comfortable with them. M ka di, bon, wi. Nòmalman, m chante plis tèks mizik mwen yo se an anglè, ok? Si m te Etazini, petèt ke gen de koneksyon ki t ap plizoumwen fasil pou mwen pou yo fèt e pou m atenn objektif mwen an pli vit. But, sa still pa ka anpeche sa fèt paske an Repiblik Dominikèn, se yon peyi ki gen anpil opòtinite e se yon peyi tou kòmsi pèp lan ankouraje tout jèn, tout moun k ap travay, k ap fè yon bagay pozitif nan sosyete an. Donk, m panse ke m ka di se idem, m kapab reyisi ke m te Etazini or Santo Domingo. Daprè mwen, e pou mwen menm, m panse ke jan ke enspirasyon m vini, jan ke m travay, m se yon tip d'atis ki te kapab or ki gen potansyèl pou m soti yon single chak semèn or si m ka di chak mwa. Paske m travay vit, chak jou m fè 2 a 3, 4 mizik. Sa vle di m pwodui anpil. Donk, pa vrèman kòmsi gen yon dat limit yon atis ta sipoze pran pou soti mizik. Une fwa ke ou kapab pwodui, ou gen bon enspirasyon, ou kapab bay piblik ou an sa ke yo vle, sa ke yo renmen an. Si ou ka soti yon mizik chak jou, se soti l. So mwen menm m kapab soti yon mizik chak semèn, chak 2 semèn, chak mwa, 'cause m travay anpil e repètwa mwen full. M gen yon repètwa ki satire. Tanpri ann nou fon ti pale, pa vle w ale, 'cause you stuck in my head. You stuck in my head. Pou tout fanatik mwen yo, mo final ke m gen pou nou, se mèsi pou sipò nou, mèsi pou tout tan ke nou fè n ap sipòte m toutolon karyè mwen. E m ap mande nou pou nou toujou rete konsa, pa chanje. Sa ka rive ke m fè yon erè, e jou nou ta wè JDB fè yon erè, pa vire do ban mwen. Paske nou la, nou se de konseye pou JDB tou. Nou kapab konseye m e pou m fè sa ke m sipoze fè nan gou nou, paske se pou nou ke m ap travay. So tout fanatik mwen yo, m renmen nou anpil. E kontinye sipòte JDB. I love y'all.